Kounye a m kòmanse. Bondye beni tout moun. M salye Penson nan lè sa a. Alò, e m fè foto tout misyonè yo ki prale nan Brezil tou. Sa se mwen menm. E sa se mwen menm, tèt la vrèman kale. E nou, jan nou te pwomèt la, jodi mèkredi 14 out lan, ki se anivèsè m souple. E nou prale Brezil. E nan sèvis misyonè nou te planifye a. Men nou genyen se sè Vyèj Mèn ki se Madam Ebrons, nou gen frè Valdo Davilus, nou gen frè Etyèn Sentil, nou gen frè Jozye Jan Batis, amèn, epi mwen menm. Epi nou genyen anfen sa yo ki te rann nou gwo sèvis e pou la glwa de Dye yo te vini kondwi nou. Nou gen frè Ebrons Mondelus, nou gen frè Nelius Sentilus, nou gen madam pastè Elie Donatien, e nou gen la sè Etienne Sentil, la sè Valdo, epi anfen nou genyen frè Sendy, leve figi w, nou gen frè Sendy. E nou kwè ke e nou va priye pou nou, mes bien-aimés, pou vwayaj sa a kap an byen e pou nou kapab mache pote glwa Bondye nan peyi Brezil. Bondye beni nou tout an abondans. Happy birthday to you. Happy birthday.